Ay, ay, ay. M sot travay la, m poze m la, m ap byen pase sou telefòn mwen la. Pafwa lè w alèz la, l bon anpil wi mesye. I know, ou gen bagay ou chita, ou poze w, televizyon, tout bagay ou. Ah. Bon bagay nèt lè w alèz. Ala bèl bagay lè nèg gen lajan, w ap byen pase. Ayayay! Kòman malere fè viv mesye? Ou gen tout bagay ou lakay ou lè w poze w, ou gen kote lè yon moun vini ou ka resevwa l. Sa bon bagay nèt mesye. Ou gen madanm ou, w ap byen pase. Jan m ap byen pase la, kiyès k ap detounen m la? Sa k pase? Bonjou zanmi. Sa k gen? M vini la bagay yo pa bon pou mwen, pou wè ke jan w te ka ede m, paske ou konnen ke jan peyi a ye, pa gen travay, pa gen anyen, men sa w gen w te ka lonje ban m, li ta fè m byen fwa. Ou vini peyi pa gen anyen, pa gen travay, pou wè sa m gen m ka lage ba w, men bò isi a baz, nou pa gen ni yon makèt, nou pa gen ni yon konpayi la frè. Se yon kay, se yon pòt kay ou frape la baz. Men sa ye a, ou te mèt jwenn sa ye a ou te fè m kado, li t ap fè m byen frè m. Freo, si ta pwòs ou pral mande, se pou al mande nan gwo makèt, nan gwo magazen kote k gen gwo travay, bò isi a non. Dakò? Bò isi a non. Men 5 goud ou te ka fè m kado. Ou pase sou tout kay, se lè w vini ou vin frape pou w vin mande. Ou konnen frè m bagay yo. Anben ok, bagay yo di tann mwen. Men sa m gen la, w degaje w ansanm avè l, dakò frè m? Mèsi frè m. Dakò. Non, e pa la w ouvè l non, al ouvè l kote w ap fè estòk la, dakò? Ok, mèsi frè m, pa gen pwoblèm. La pa yon magazen. Mèsi wi Granmèt la. Depi lòt jou m pa pran anyen. Mache mande toupatou, m pa janm jwenn anyen. Jodi a ou lage yon bagay nan men m. Ah, mesye. Oh Bondye papa, èske se konsa w ap kite m fè tout vi m? Yo di depi w se malere ou se chen. Yo mèt gen posibilite, w ap mande yo, w ap frape pòt yo p ap ede w. Gad on peyi n ap viv ladann ki se Ayiti. Gwo zotobre yo itilize yon fason pou souse po malere. Nou menm, mande agoch adwat pa gen moun ki pou ede w. Depi lòt jou m grangou m ay mande po malere, m ay mande frè a on ti èd, on ti lamanjay, olye l ban mwen, se fatra l pran li mete nan sa ki ban m. Kilè nou menm pèp ayisyen n ap chanje? Bondye papa m ap gade pou si w p ap fè etwal mwen bwiye yon jou kanmenm. Jan m wè m pa ka rete non depi lotrejou m pa pran anyen. Fò m met kò m deyò ankò pou m al chache kote l ye. Fò m met pantalon m nan senti m, san sa bagay yo p ap bon pou mwen menm. Ou p ap janm jwenn moun ki pou lonje bra ba w, olye pou yo ta lonje bra ba w, yo pito kraze kwi yo. Men Bondye ap fè etwal mwen briye kanmenm. Kèt mesye o! Nan lavi sa ou wè a. Lavi sa e grenn chen. Sa k te ka tou machin mwen te ka lage m nan wout men kounye a m ap mache a pye mesye. Mwen menm Jakòb. Ah. Degre m prale la, m pa konn kilè m ap rive lakay mwen non men. E nan zòn sa pa gen menm taksi m pa jwenn. Kèt. Sa k gen la frè m, ki kote w prale m wè w ap mache w ap pale ou menm sèl ou konsa? Machin mwen ki an pàn, bon, m mete l nan garaj bagay sa yo, bon, m pral byen lwen la. Machin nan lage m nan wout, men m pa konn kòman m ap fè la, men m pa wè taksi nan zòn nan bò isi a. E poutan mwen kay depoze w wi si l pap yon pwoblèm, m pa konnen kote w prale a. Non, m pral lwen, m pral lwen. Pap gen pwoblèm non, pou m al depoze w. Se vre? Non, pa gen pwoblèm non. Si w prale vin monte. Pa gen pwoblèm non, m tèlman prese. Ki kote m monte? Dèyè osinon? Vin monte la monchè, pa gen pwoblèm. Se yon sèl la m ye. Si. Ay, lavi sa pap dou non, sa p te ka dou kounye a la, se sou gwo machin mwen m ap monte kounye a la avè m. Eskize wi baz, pa gen pwoblèm non baz. Ok. M pral poze w yon kesyon. Ya. Ou pa raple w yon patnè yon fwa ki tay mande yon èd lakay ou, manje, bay sa yo. Ya. Epi mwen tay mande manje lakay ou malgre mwen ou te resevwa m men m te vin soti mal lè m louvri sak ou te ban m nan, se mwen menm wi. An se ou menm? Wi se mwen menm wi frè m. E pa vre? Se mwen menm wi. Se ou menm? Ah monchè ou mèt ale. Ah sa pa anyen monchè vini vin moute ann ale non vini moute non frè m. Ou mèt ale frè m dakò. Lavi a e konsa l ye frè m. Chak moun gen yon lè pou etwal ou briye. Vini monchè. Enben, m t ap ede w kanmenm. Lavi a se konsa l ye, ou gen dwa w ap byen mennen jodi a, demen ou pa konn sa k sere pou ou. Sa k ta di misye ta va pye, jis li ta va plenyen nan eta sa. Bondye pou konn poukisa l fè tout bagay li.